Gade yon bagay Rescala Maditza, hein, nan yon peyi tout sa w fè kont ou. Kounye a m al nan yon ti gaz anba nan ponp lan, m tande pa gen gaz, tout bagay moute, menm gaz yo moute. Bagay sa m pap ka sipòte l konsa mwen menm. Mwen depoze wi. Bagay sa, m pap ka sipòte sa mwen menm. Epe, sa w gen la? E pa de depi tann dat m gen ti machin mwen la, m ap fè trafik mwen la. Kounye la pou m jwenn gaz, m pa ka jwenn gaz, m tande tout ponp bloke. Mwen m pa ka konprann nan bagay sa mwen menm. Men kon menm ou Lepè, fò w konn sa menm. Ou pa gon jan pou ye. Fò pa pale dwòl nan lari a. Kijan pale dwòl la? A men se menm nou menm nan. Non, men fò konn. Se menm vòlè yo k bloke gaz la, mwen menm mwen di konsa, machin mwen an mwen menm se avè l m voye timoun mwen yo lekòl mwen menm. Si m pa jwenn gaz mwen menm m ap koresponn avè yo mwen menm. Men fò konnen nan ki peyi w ap viv Lepè. Ou konn sa? Ayiti w ap viv. A se bagay ki gade w mwen menm. Bagay Rescala Maditza m pa ka nan bagay sa mwen menm. Fò kontwole bouch ou. Sa se bagay ki gade w. M pa ka nan bagay konsa mwen menm. Men fò kontwole bouch ou Lepè. Ayiti w ap viv frè m. Sa w di a la m pa konnen mwen menm. W ap fè sa w ap fè. Sèl sa m di w frè. M di w sa kontwole bouch ou. Wap vin pale m de Ayiti. Nan ki Ayiti m te ye mwen menm? Hein? A pa yon ti gaz m sot dèyè anba pou m jwenn yon jenn gason pa gen anyen pou l fè a bouch li la vin fure bouch li nan koze moun mwen menm. Mwen bay sa fò sispann nan peyi a wi. Kanpe la, kanpe la. Kote w soti? Dèyè gaz m soti anba nan ponp la m tande tout gaz moute, m pa ka jwenn gaz nan ponp la mwen menm. Pou w fè kisa? Pou m voye timoun mwen lekòl pou m met nan mache, men bagay sa pa gade w tou. Se bagay biznis mwen m ap regle, se pa e pa fimen m ap fimen nan radyo w ap fè son w manke nan bagay. Kòman w fè ap ouvè gagann w fò nan zòn nan konsa Lepè? Gagann m, gade yon mawozo, ki gagann m? Gagann w. Ki gagann w la? Ya, gagann ou. A sa w di a pa gade m tande frè. Ou poko janm konn kòman yo di gagann? Ki yo di gagann nan? M pral montre w. Talè wa di m tande w di gon bagay ki monte. Sa l di la? Hein? Henk tou. Gaz la m di k moute anba kè m depi m maten m poko manje anyen wi. Hey! Lepè, fò w aranje w tande, konn kreyòl la fòkè, lè w ap pale pale. Lè w di gaz la monte a, m panse bagay gazolin w ap di k monte, bagay machin pa fonksyone. Non, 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 se grangou m grangou depi m maten m poko pran anyen gaz la monte anba kè m. Ok, pa gen pwoblèm. Mesye ho! Mwen depoze m manke mouri mesye. Gad yon kaka mesye nan peyi sa depi moun ap pale pawòl serye mesye yo soti pou yo touye w. Mesye si m pa defann mwen la se Bondye k voye pawòl sa nan bouch mwen si m pa defann mwen la m di nèg la se gaz ak monte anba kè m mesye m mouri. On bagay rès kalamabib mesye m pa gen dwa janm ouvè bouch mwen nan pawòl peyi sa.